ou se kretyen, epi w ap tande mizik rasin, w ap tande mizik vodou, w ap tande mizik bagay, se kiltirèl, w a gentan konnen. Avèk tout bib ou nan men w, Èzili Freda ap danse nan tèt ou. Se la culture, bagay. Ou pa konnen atravè mizik la gon espri k ap kominike. Si moun nan se yon homme de Dieu, pandan l ap chante, onksyon Bondye ap kominike. Menm jan David, pandan l t ap jwe arp la, onksyon k te sou li a, li te frape demon k te sou Sayil la, e l te sòti, paske l se yon òm ki te wen. Men si l te yon wangatè, e despri demonyak ki te sou li a, li t ap pase nan mizik la, li t ap antre nan moun nan. Atis w ap plede tande nan machin yo, ou konn lavi yo? Chantè ou gen tout CD yo, ou gen tout chan yo, ebyen nan iTunes, ou gen, w ap tande yo sou YouTube, etc. Ou konn nan ki kondisyon yo jwenn chan an? Youn nan bagay Satan itilize plis ke tout autre chose pou l kontwole lemonn, se la mizik. Donk se sa k fè yon kretyen, ou bezwen prete trè, fè anpil atansyon a tip de mizik ke w ap tande. Paske mizik ke w tande a, se li menm ki pral afekte aksyon ke w fè. Ou ka rive, e gen moun k ap gade yon film, epi nan film nan yo mete yon ti mizik enstrimantal, epi w wè w kòmanse kriye. Poukisa w ap kriye? Manman w pa mouri, papa w pa mouri, epi w tonbe kriye. So, mizik la manipile emosyon w, epi l fè w kriye. So, mizik se youn nan bagay ki pli pwisan. Se youn nan enstriman ki pli pwisan sur la tè. E Satan li menm kòm yon mizisyen itilize l pou l detwi moun. Donk mizik ke w tande detèmine fason ke w ap aji. Gen mizik ou tande ki fè w tris. Gen mizik ou tande ki mete w an kolè. Gen mizik ou tande ki fè w anvi yon gason, anvi yon fanm. Gen chan yon moun ap tande, gen mizik yon moun ap tande. Ebyen, pandan w ap tande l la, w ap ansòsele tèt ou. W ap andyable tèt ou. W ap posede tèt ou. Paske pandan w ap tande mizik la, gon transfè despri k ap fèt.